Suelo, como una perra, porque simplemente es morena. Coño. Abusadores. Eso no se hace, coño, la mandó pa su casa y se morir con la niña, coño. Pa' que te abusadores. Ey, pa kriye non, cheri. Pa kriye non. Está bien. Pa bezwen kriye, mami, pa kriye. Abusadores. Usted es muy abuso. Eso es un abuso. Oh. ¡Come mierda ese coño! ¿Ustedes qué odian, coño? Souple, souple. Monte la, mezanmi. Souple. Kòman ke souple? Kòman ke souple? Kòman ke souple? Quedan mata mosquitos 22 cuartos. Jan mwen te di nou an, bagay la li konplike, li pran lòt faz. E se konsa moun yo ap viv Matamokito la. Pandansetan, nou gen yon kantite tan, n ap avèti bagay la, nou di bagay la p ap vini piti, pou yo degaje yo, pou yo mete bis pou moun yo, paske moun yo vle retounen volontèman, men pyès moun pa tande. Men èske nou kapab konprann men sitiyasyon moun sa yo la? Èske nou konprann sa? Èske nou kapab konprann sa? Pandansetan nou gen 22 jou a mwa depi n ap anonse ke gen bagay k ap vini, k ap grav, epi men, tout moun nan lari. Jan nou kapab wè l la, bagay tout moun atè, gaye nan lari a la. Nou pale, pyès moun pa ka tande nou. Ou konprann? Pyès moun pa ka tande nou. Lè nou pale, nou di nou pral fèmen konsila, anpil moun ap pale tenten. Ou konprann? Men kote moun sa yo gaye la, kantite moun sa yo ki gaye la, kounye a w ap pale m de lis pou mete nan non yo, w ap mete kondisyon pou yo retounen nan peyi yo. Vwala ke men kondisyon yo. Ou konprann? Èske sa jis pou yon vye bis? Kòman nou ye la fanmi mwen? Sa se Elias Pin kote machin imigrasyon an mennen fanm ki fèk fè pitit yo pran nan lopital yo an Ayiti. Sa vle di se konsa yo ye, yo pa mennen yo nan menm machin avèk gason yo, men yo ba yo yon bis kote yo ka konfòtab. Sa vle di menm si w te fè sezaryèn, menm si w te fèk akouche, depi yo vini, yo pran w, yo mennen w Ayiti. E konsa sa ye. Sa yo ye moun yo k ap desann, Elias Pin yo ye la, m panse ke e medam yo fè anpil pridan. Se konsa sa ye, mwen menm m ap ba nou tout sa k genyen nèt. Nou konprann. ¿Tú tienes sus papeles? Sí, míralo ahí, mira mi papel ahí. Yo tengo todo el pasaporte y de todo ahí. Entonces la están devolviendo porque tiene sus papeles. Porque ella no tiene papel, porque ella está subiendo, ella... Está subiendo gente ahí, Ajá. sin los papeles. Ella dice que no tiene papel. Ah, ¿y usted qué? ¿Familiar de la persona? Hermana mía, ella. ¿Y la están atendiendo aquí? ¿Ya la atendieron? Pero la inmigración lo llevó ella como un dólar a la barriga. Y yo cuando ella va a salir primero, puede llevarlo, pero ahora no. Ella va a salir al Pero ella está en labor, ella está en labor de parto ya. ¿Eh? Está en labor de parto, ya va a parir. Sí, ella está botando agua y sangre también. ¿Y la dejaron allá adentro? Allá adentro.